yon moun ki iresponsab non, nou ba l randevou avantyè l pa vini. M pa nan bagay sa avè l. Nou eseye men, fò nou gen pasyans. Pasyans, m pa nan bagay sa menm. Avantyè m di l sou plas lòt bò anlè a. M di l ann bay, li pa vini non. M pa nan bagay sa mwen. Wè fwa sa ou di m l ap vini, si l pa vini, m ap gen pwoblèm avè w. Eseye tann li. Vin ap tann li la menm. E wi, e Andy menm, sa w fè Andy? Andy genlè vwayaje pitit. M pa pran nouvèl li menm non. Li pran nouvèl ou nan baz, se konsa w ye. Ou konnen l pa t vle m nan baz. Non, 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 non. Fò m te ka esplike mesye dam yo bagay sa, mesye. Ah! M chita la 3 bon m leve m fouti pati. Fè manje se m ka rete tout jounen anndan yon kay. M pa tab pou di m se tab m pa kabann. Samantha li menm lè l vin la, li pa bezwen jwenn mwen. M ap fèmen pòt la pou li. Men mwen apèl manke m pa jwenn depi non. Men Enben, eseye rele l pou wè menn. Li rele ta, m di misye m ap tann li la l pa vini. Rele l pou wè baz. Pa rele misye menm. Pa koute son. N ap pran lòt moun, n ap pran lòt moun dja. E randevou nou te fè avè l avantyè a, sa n ap fè avè l? E si m pa jwenn li, wè gade. Eseye rele l pou wè menn. Ou men telefòn li pa sone. Kèt menn, sa n ap fè la menm? N ap pran lòt moun, nou prale menm. Men pa gen pwoblèm non, ki bò n ap fè la? N ap fè anlè a. Ann nou ale non. Ouy! M ap mache tout an dekourajman. Non, jodi a kote Kasayòl ye fò m jwenn li pou m pote l plent Samantha. Non, m pa ka nan bagay sa. Dayè m pral lakay li la, m pral pote l plent li. Pou m wè sa l a di m. So, dat m wè, dat m kanpe la, mennaj mwen di m kanpe la, l ap tann pou m tann li men m pa janm wè li. A kilè l dwe ap vin sou mwen la menm? Dat m kanpe la, m pa janm wè l vini men kèt men m gentan pa alèz la men. Chaje. Dat m mete m kanpe ap tann. Shake. Pa gen yon moun ki pou prepare anyen la pou kite pou moun manje la. Oh, sa w gen w ap pale pou kò w la? Hein kouzen? M la wi, m la jiji pou manje. Bon, menm ou pa janm pap pale pou kò w kouzen. Ah. M soti la, m vin la, m vin chèche yon bagay pou m manje. M pa jwenn anyen, yo pa prepare anyen. Bon, m ta konprann kriye a. Yon pitit fi m gen ki rele Samantha vire tounen l ap ban m pwoblèm nan kay la, imilye m, joure m. Ou pa janm pa nan Samantha sa ou menm. Sa w gen a Samantha? M pa gen anyen avè l dèske m ap pale avè l pou l pa sot nan lari avèk ti pitit la. Vire tounen l ap joure m li pa vle wè m. Se soti a pitit la, pran nimewo jenn gason nan lari a tout ti pitit la lekòl wi. Kounye a ti pitit la nan 2 lekòl. An, ou pa fè jalouzi pou Samantha pa vre? E pa jalouzi, se jan l ap trete m nan kay la. Ti rat pa konn fèt chantye. E depi Samantha bezwen pran bouk, li pe leve kont ou. Sa w gen nan kò w Samantha? Li pe veye kont mwen, m mèt grangou, li pa konn bwè m, li pa konn manje m. Sa w pa janm vle mouri? Ou pa mouri wi. E gade bagay pou met sou ou pou rele sou kò w. Ou pa vle rele sou kò w, se vire tounen ou vle veye Samantha. Samantha e granmoun li ye. M pa nan travay, m pa gen anyen, si yo pa ban m yon 5 goud m p ap viv. Men si w pa veye Samantha, sa vle li pe ba ou anyen. Ou pa gen dwa pou vle veye li. Men vrèman, men ti jenn ti pitit la, li pa ta vle pou l leve jan l te leve a pou l ap fè sa. Ou menm ou pa pran sa. Kote Samantha pran bagay sa? M pa ka di w pa konn lè timoun. Dat Eve ap tann mwen la, li pral fache sou mwen wi, sa l pral di. rive sou li kanmenm. Oh, bonswa, kòman w ye la cheri a? Dat ou mete m kanpe la chouchou, ou di m ap vin la men nou gentan ta, men dat ou mete m kanpe la cheri. Ou konnen m gwo, m pa ka mache vit. Ah ben men non cheri, ou sipoze fè rapid paske m kanpe la lontan chouchou. Ou sipoze fè rapid. M kanpe la lontan, e mwen menm, ou enpasyan? Non cheri, m kanpe la lontan. An palan de sa, ban m di w non, avan yè, e lè m te rankontre ansanm avè w la, kote w ta pral la? Bon, m te gen kesyon sa pou m te poze w anvan, men si w gentan di m sa anvan. Kesyon sa e ou m ta pral poze. Non, imajine w, m poze w kesyon anvan, ou pa ka poze kesyon sou kesyon. Non, paske sa k fè m di sa. Kote w ta prale? Sa k fè m di sa, m wè w byen fre men w ap mache, sa te vrèman frape lespri m paske w byen fre w ap sòti. M pa t gentan di w ki kote m ta prale deja? Ok, di m non, baby, ki bò w ta prale? M te gentan di w kote m ta prale deja. Ann kite sa. Lè fini tou, m te gentan poze w, m te gentan poze w kesyon, ou pa gen dwa pou w ap poze m kesyon sou kesyon. Ok, djab, pa lapli. Kote w ta prale la? Deyò a m ap prale. Ok. Ou bèl chouchou. Madanm mwen toujou bèl. Eh, pase m nan betiz. Madanm ou toujou bèl. Pase m nan betiz. Seye cheri, ou toujou bèl. Eh. Men pa nan betiz. Ban m di w ti kòlbe. Ou pa kwè m? Kwè w. Sa pou m fè, sa pou m fè pou w ka kwè m. Bon Jezi, pou Jezi yo te dreèt pou mwen ou kwè m. Ki se ta? Wè, sensèman, m p ap janm rayi w non, bebe. Ou mèt kwè m, bebe. Ou t ap janm di m sa? Be, manyen kè m pou wè chouchou. Manyen kè m pou wè. Wè jan l ap bat? M pa wè l bat non, e kòmsi m santi yon kè motè ou genyen. Men ou p ap janm kwè paske ou pa nan kè m bebe. Ou pa nan kè m, ou p ap janm kwè nan. Yo pa bezwen paran yo, yo jwenn paran yo nan yon bagay pou yo fè. Kounya la m kouche nan sal kay li, li voye dlo sou mwen kareman. Mizè m ap pase. Toulèka kouzen m ale, kouzen m pa konn kilè n a wè ankò. Anben pa gen pwoblèm, m di w kite bagay Samantha sa. Bon m kòmanse siye je m pou m pa sot nan lari. Kite bagay, ou vle wè, ou vle mouri, Samantha vle viv. Depi w fin mouri, w ap vle mouri pou toujou, ou vle kounye a ou vle gade wè se Samantha ki vle viv, ou menm ou mouri nèt, mwen m pa ka rete di w, m gon vye vès anndan la, e ou wè m mete l, m pral mete w kote w bezwen ale. Non, m poko vle ale non kouzen, enben m ale tande kouzen, nan yon lòt lè. Anben pa gen pwoblèm. Ok. Ok, ok, Don Masisi. Ale tande, kite bagay Samantha sa m di w. Wi, mwen si m te ka chita, men ou konnen Bondye ka fè m. Men chita nan chita, veye, veye, pa kite Samantha. Ann kite sa bebe. Ou pa vle alèz avè m chouchou, ou gentan fache. M pa fache non. Kote w patnè m ta prale la menm? Toujou konsa. Bebe, mete m alèz chouchou. Mete m alèz bebe. Anben chouchou sa w ap fè bebe? M pa la m prale. Se vre ke w fache mon amour, ou sipoze vin la w salye m nòmal, ou kanpe yon jan chouchou lè w ap pale, ah bebe, li pa Ou pa t ka salye m tou? M pa salye w bebe. Ou te bo m? Ah mon amour, ah mon amour. Bebe, Apre sa, di m non, kòman jounen an ye? Sa k pase? Ah bebe, jounen an te trè byen. E ou menm chouchou? Sa w vle? Ah bebe, ou di se lakay ou prale, e ou te di m tann ou la bagay. E sa w t ap esplike m? E pa sèlman ou te anvi wè m tou, paske m wè w vin la ou fache, ou fache bebe. Non, m te bezwen konnen. Sensèman ou fache. M te bezwen konnen ki kote w ta prale. Ah bebe, djabe, men kote w sanble m ta prale. Tout sa, djabe. Nou kite sa. Dakò, nou kite sa, men a kondisyon. Bat m pa nan kont ansanm avè w. Dakò, mon amour. Nou p ap pale. M ap tèks ou bebe. N ap pale. Dakò, cheri. Se ou, li panse m pa ta, li panse m pa ta poze, li poze m kanmenm. E fò m chache yon lòt pyès fanm menm. M pa ka gen yon sèl fi menm. Fòk m pral pou ti lòt la kanmenm. Wouyy mesye. M soti kay Kasayèl la la. Sa dekourajman. Paske li pa di m si l pral pale avèk Samantha. Li pa di m anyen. Te. Pou kouzen Kasayèl ta pale avèk Samantha. Poutèt Samantha fè m pase twòp mizè. Jan bagay yo ye la, m p ap ka kenbe l konsa non. M ap oblije al Ayiti, m al pote fanmi m yo plent. Paske m pa ka kite peyi m pou m vin Sendomeng pou m vin chache lavi. Epi yo detwi lavi. Chak jou m a yon dlo nan zye tristès. Mesye, ban m fè ti mache m al pi devan. M santi m poukont mwen nan lari a, m santi m poukont mwen. M ap mache tankou moun fou. M pa gen pèsòn, m pa gen espwa. Men m kwè yon jou Bondye ka di yon mo pou mwen. Paske se Dye ki gen kle delivrans ki ouvè tout pòt la. Bèl madam. Kiyès ki rele m la? Oh, kòman w ye pitit mwen? M anfòm manman. Di mwen non man, sa w gen la? M wè depi talè m wè w ap vin la m wè w enpe tris, w ap kriye. Di mwen non cheri, sa w gen la man? Pwoblèm mwen anpil, m pa ka fin esplike w li. Oh, pwoblèm ou anpil? Di mwen non, kisa w gen menm? Kisa k pase w? Yon pitit fi mwen gen ki rele Samantha, ki tounen yon gwo satan anndan kay la pou dechire m. Ou serye man? Ban m di w, jan m wè w ap vin la m panse kèk moun ou gen k mouri. Se pa moun m gen ki mouri, bon si se yon moun m te gen ki mouri m ta rele anmwey, anmwey epi lè fini, soufrans sa ta sòti sou mwen. Oh Senyè! Ou serye manmi? Manman, ki bò ou jwenn nan zòn nan la? Mwen te la pi wo a. Sa vle di, yon timoun piti ou di menm kòmsi yon gwo moun, yon gwo jenn fanm ki gen nenpòt, yon gwo pitit fi ki gen 9 ane wi pitit mwen, k ap fè m pase. Ou serye man? M pase tout mizè m a pitit la, mete l lekòl, pitit jan doulè pitit rèd wi. Oh mesye. Yon bèl ti madanm konsa mesye pou kite pitit w ap fè w pase mizè granm maten sa ou serye. Sa m ap fè la? M jis panse pou m al Ayiti a pye, m al kot fanmi m yo, m al pote yo plent Samantha. Papa tou li ka kòmsi pa panse, depi li panse kite konsyans li repwoche l, tande man. Ou si konsyans li ap repwoche l? L ap repwoche kanmenm. Paske pandan m kanpe la m wè kòmsi w ap pase sa fè m mal anpil. Paske m gen manman tou. M gen manman tou. Jan ke m pa ta renmen anyen rive manman m konsa tou m pa ta renmen anyen rive moun tou. Ebyen ou konnen byen, timoun 2000 yo kounye a, yo pa konn chonje manman, yo pa konn anyen de manman, yo pa respekte pèsòn, pitit mwen. E konsa lavi a ap ye pou mwen. Men m kwè. Manman pa kriye tande man, pa kriye. Ban m di w man. Ou di m nan zòn nan la pa deyò rete? Wi. Men m panse ke lè m ap pase nan zòn nan la, si toutfwa m ap pase m wè w nan lari a, m a tou konn kay ou man. W ap mande pou Donya si se nenpòt moun ap montre w kay la. Men ou konn sa k pase, ou pa gen 5 goud, ou ta fè m kado m ta achte yon ti pen. Silvouplè. Manman, dezole man, dezole, yon lòt lè m pase nan zòn nan m wè m ap fè sa, paske m pa mache ak kòb sou mwen la. Dakò man? Oh. Oh man, kè m fè m mal man, oh. Oh Senyè. Kòmsi. Oh, manman, ou konnen m pa ka kenbe w twòp. Ou ka pral regle kèk aktivite lakay ou a, di mwen non. Ou prale, n ap wè man. Menm 5 goud la pa bon monchè non. M pa gen man, m pa mache ak kòb man, m pa mache ak kòb. On jan w fre la ou pa ka jwenn 5 goud nan pòch ou. Oh. Manman, padone m man, padone m. M panse ke yon lòt fwa m ap pase nan zòn nan la, n ap jere tout bagay. Tande man, ou mèt ale ak Bondye. Dakò man? Enben pitit mwen, ale ak Bondye, ke gras Bondye akonpaye w, li kouvri w tou, tande pitit mwen. Paske lè m a rankontre avè w ankò, w a jwenn 5 goud la pou w bon mwen. Bondye ap fè w genyen, tande pitit. Bon, Bondye ap fè tout bagay yo chanje pou ou, tande man. Ok, mèsi pitit mwen. Sa vrèman fè m mal mesye. Bèl ti madanm sa mesye pou jèn ki ap fè l pase mizè. Sa k touye m nan ankò, m santi m wont. Li mande m menm 5 goud men m pa ka. M pa mache ak kòb pou m ba li. Ki moun k ap rele m la? Pou le moman la m pa ka resevwa apèl fi menn. M pa ka resevwa apèl fi menn. Nan moman la nan pwoblèm m ye menn. Kèt. Nan pwoblèm m ye la kounya se pav la panse t ka vin nuiz may mwen. Kounya ti manmi an menm ap. Men m konn sa m pral fè. Kòm m ap pase nan zòn nan ankò, fò m mache yon bagay pou li. M te mèt, fò m mande yon moun nan zòn nan kanmenm. M ap mande. Atò ti jennonm nan byen fre pou ti jennonm nan di m li pa gen 5 goud nan pòch li. Ah monchè, gade yon bagay nan Sendomeng.